Anpil bagay nou te fè, anpil mach, anpil petisyon, bagay pou bagay sa pa t rive fèt, men i arive fèt kanmenm. Nan komin Twou di Nò, Leta te bay konpayi Agritrans Jovenel Moïse 736 kawo tè pou 25 an renouvlab ak 6 milyon dola vèt nan Fon Devlopman Endistriyèl pou l te kòmanse biznis plante bannann pou l voye vann pifò lòt bò dlo li te lanse nan oktòb 2014. Yo te asire l y ap avanse l ankò 15 lòt milyon dola vèt. Jovenel Moïse te pwomèt pou l kreye sou 2 zan 3000 djòb dirèk ak 15 000 lòt endirèk. Asosyasyon 3000 peyizan ki mache ak konpayi l la te gen pou resevwa 20 pousan nan pwofi yo. Men, an 2015, 600 djòb sèlman te rive kreye. Mwen te rete sou tè Devarèn, kontribisyon te ban m papye. 13 avril 2013, Jovenel te ateri sou nou, ansanm ak yon gwoup dominiken, avèk gredè. Mesye Jovenel te di m konsa, se enbesilite paske li vini pou li vin ede moun nan zòn nan, ki pa menm voye timoun lekòl, ki pa ka voye timoun nan inivèsite, vin ede nou. M te di mesye Jovenel manti lè n ap revandike li te ateri sou nou avèk Kosovo. Kosovo te vin debalize nou, rale zam sou nou, fè yon bann bagay. Men lè m te fè demann devan prezidan Martelly, li pa t janm reponn mwen. Se konsa, ofiramezi, Jovenel te vini kraze kay an san li pa dedomaje m. Li te depoze yon ti kòb yon kote pou lakwè li te kraze. Bèt te evade w. Men li poko janm negosye ak m ditou. Manman m te gen yon tè, 2 kawo de tè, nou t ap travay depi 10 an. Nou te gen tè sa a, zòn Pistè, bò inivèsite a, nò prèske antre nan nòdès. Se tè sa a manman m te konn travay li menm pou fè edikasyon nou menm. Mwen menm ankò m vin gen 2 timoun, mwen menm ak mari m n ap travay nan tè a, se konsa n rete yon bo jou, 15 out 2013, pou yo te plante bannann yo, afè bannann yo di nou yo t ap plante, epi se gade nou gade konsa nou wè yo vini, yo vin ake gredè vin kraze, dechapiye, epi yo pran tè a, epi aprè yo fin pran tè a, yo pa gen anyen yo di nou ankò, yo pa gen kenn anyen yo di nou, yo pa dedomaje nou, yo pa fè kenn swivi, pa gen anyen, anyen ki fèt sou kesyon sa. Mwen te gen yon moso tè, se tè sa m te konn travay ladan l pou m te viv avèk pitit la ki nan men m nan. Pitit la, papa l mouri kite l nan men m depi 3 zan. Tè a te nan zòn Pistè, epi se te yon ka tè li te ye. Se ak tè sa m te konn peye kay, se avè l m te konn peye lekòl, m te bay manje, achte liv, inifòm, tout bagay. Yo vin boulvèse tout tè a, tout jaden. Yo pa janm di anyen. M pa konnen ki kote, ki moun pou m ale, pou m mande jistis. M pa konnen ki moun pou m ay mande. Tout moun rete, ou pa ka di anyen. M pa konnen si gen moun ki te jwenn rekonpans, men mwen, m pa t jwenn anyen. Pwojè UNDEF la